Sa se eta dlo a nan gadè. Wè valè fatra, valè pay. Konprann wè se dlo sa k alimante vil Senmak la wè. Sa vle di la pa gen pyès kle, pa gen anyen. Moun nan ka lage fatra ladan wè men, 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 wè, swiv avè m, wè, wè. Wè ki valè pay. Gade krab ki ladan. Bon m di w, se paske tou moun bò isi, Jilbè moun bò isi pa moun ki mechan. Ou konprann? Sa vle di, moun nan te ka annik lage kèlkeswa bagay, kèlkeswa matyè fekal, kèlkeswa nan kaptaj la. Sa vle di nou pyès pa pwoteje. Soti depi Senmak pou moute Jilbè. Paske tout moun yo, yo gen dlo a lakay yo. Sa vle di tout moun fè sa yo vle nan kaptaj la, tout moun ka desann benyen, ka pran plezi, ka fè sa w vle. Ou konprann? Sa vle di sa pa gen anyen de sekirite ladann, mon frè, pa gen sekirite ladann. Se Bondye k ap pwoteje nou. Sa vle di moun nan la, moun nan ka fè sa l vle nan dlo a. Ou konprann? Ou pa wè m lage foto yo, m lage videyo pou w ka wè yo. Ou konprann? Pa gen moun ki epanye. Menm si moun nan te ret Lagarèn, li te rete Jilbè, li te ret Senmak, pa gen ke sa se yon pwoblèm, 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 pwoblèm. Paske sa k pwoblèm nan, se depi lè dezòd yo te kòmanse, lè kèk moun Venòt, paske premye kote pwoblèm nan kòmanse, lè Venòt, kèk moun Venòt te kòmanse pran dlo a, met lakay yo. Lè sa, si te gen kèk entèvansyon ki te fèt, lè sa moun yo gen dwa pa t kontinye pou yo te fè dezòd la. Men lè yo gade tout moun ap fè l, konprann Leta pa janm di anyen, pa gen Leta, pa gen yon seri de bagay. Konprann se sa k fè tout moun, moun nan menm si te rete pre tiyo, konprann, li oblije antre nan pran dlo a met lakay li. Se yon dezòd jeneralize. Menm jan w di l, moute avèk Leta, se pa li k solisyon an. Se pou yo ta eseye chèche yon solisyon nan yon tèt a tèt, yon chita pale. M panse pou mwen menm, se sa k ap plis bon. Èske ou konprann sa m di w lan? Se sa k ap plis bon. Men pou mwen menm, se dènye tan, m pa wè ke popilasyon an gen yon revandikasyon vre k ap fè pase. Sa vle di se youn nan bagay m wè. Paske lè moun yo gen pwoblèm, yo di dlo a p ap desann, se tout moun ki reyini yo met tèt ansanm, monchè, n ap bloke dlo a tèl lè, dlo a p ap desann, men pou tèl rezon, pou tèl rezon. Mwen menm nan zòn nan, m pa tande pyès moun, pa gen mobilizasyon k fèt de sa. Sèlman m konnen, teknisyen yo te fèmen vàn nan nèt, gen kèk moun ki te ouvri li pou yo te kab jwenn dlo, yo menm nan zòn Lagarèn. Èske ou konprann sa m di w lan? Epi pou afè moun ki di teknisyen an lè l moute se pa dlo a l al fèmen, m panse sou menm gwoup sa a, mwen menm an pèsòn, m moute Jilbè menm nan kaptaj la, m te fè plizyè videyo, m te lage l sou gwoup sa a, m te lage l ni sou gwoup sa a, ni sou Facebook. Sa vle di afè dlo a se pa bagay ki, li pa gen anyen de sekirite ladan l. Ou menm la si w annik moute, ou annik desann nan kaptaj la. Se kòmsi kèlkeswa moun nan, moun nan bezwen wouze jaden l, l annik desann nan kaptaj la, li gen dwa pran fatra, li pran vye twal, li bouche bouch tiyo a, epi li jwenn dlo a li menm. Konsa tou l ka desann nan yon kouvèti bokit, li mete nan bouch tiyo a ki anpeche dlo a desann. Kèlkeswa moun nan, moun nan la, bon, lè m te ale a, m wè yon mesye ki te nan jaden a, tout pil labou sou li, annik etire rad li, tout bastenga li, epi l annik desann. Mwen, fò m di yon moun, dlo sa, se pa yon dlo ki pwòp ditou, ditou, ditou. Se pa menm dlo pou yon moun, si w ta konnen sa k ap pase nan kaptaj la, pou w ta menm bwose avè l, pou w ta menm itilize l. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di se pa yon dlo ki pwòp ditou, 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 ditou. Konprann? Sa vle di w ap wè kèlkeswa timoun nan, lè annik desann nan kay ladan l, li ka fè kèlkeswa moun nan, tout moun gen aksè avèk kaptaj la. Tout moun, kèlkeswa moun nan, li gen aksè. Paske imedyatman ou rive, imedyatman ou rive, kouvèti yo mete a, w annik leve l, epi gon ti nechèl, moun nan desann. Li bon, gen moun ki menm benyen ladan li. San vou kache, gen moun ki menm benyen ladan li, moun nan annik pou bon plezi, gen, li pa menm benyen nan basen an, epi l annik desann nan kaptaj la, l benyen, epi lè fini l moute, l met rad sou li, epi l ale. Èske w konprann sa m di w la? M konprann sa w di yo, enjenyè. Sa vle di dezòd la, se depi oparavan dezòd la te gentan rezoud, tout pwoblèm sa yo pa t ap rive la. Sa vle di menm jan w di l, se yon feblès Leta. Ou konprann, se paske Leta a li menm an swa, li pa egziste, sa vle di tout moun, tout moun chèf. Dayè, tout moun chèf, se konsa, e konsa l ye. Leta a pa egziste, ou konprann, moun nan li konprann li ka fè kèlkeswa sa l vle, pa gen Leta, pa gen anyen. Ou konprann sa m di w? Menm jan w di l, si kazèk yo te mete tèt ansanm avèk Sezam, men fò m di w tou, Sezam nan li menm li gen anpil feblès lakay li tou. Li gen anpil feblès. E sa k koz tout bagay sa yo rive la a, se paske Sezam nan li gen twòp, twòp, twòp feblès ladan l. Ou konprann? Gen yon seri de bagay yo te sipoze yo gentan rezoud yo, gen yon seri de bagay nou pa ta sipoze rive ladan yo la a. Èske ou konprann sa m di w? Nou pa ta sipoze ladan yo. Paske depi lè tout dezòd yo te kòmanse, Sezam te dwe kòmanse fè entèvansyon. Bon, pou mwen menm, daprè mwen menm, pou mwen menm, yo ta sipoze kòmanse repanse yon lòt kalkil pou Senmak jwenn dlo. Yo ta kòmanse fè yon lòt kalkil pou Senmak jwenn dlo. Paske jan m wè rezo sa a ap prale la, jan m wè bagay yo, jan tout moun ap pran dlo, itilize dlo, met lakay yo, sa vle di lè w vin rive yon dènye tan, gen dwa pa gen dlo k al Senmak ankò. Mwen di w konprann non, bon, m pa konnen, m pa konnen kòman sa ka ye, kòman sa ap ye, èske, menm jan w di l, èske ta tou gon seri de pwoblèm nou ta tou aranje yo pandan maladi sa ap fè raj pou nou ta, konprann, gen bagay ki ta sipoze aranje, men si se pa sa, nan kèk tan ankò, Senmak yo sipoze fè yon lòt kalkil pou li, pou l gen dlo. Lè sa a, nou p ap ka chita tann sou dlo k ap soti Jilbè a, paske, bon, jan m wè rezo a, monchè, se konplètman yon rezo ki kraze, daprè mwen menm. Daprè mwen menm, se konplètman yon rezo ki kraze. Sa vle di tout moun fè sa yo vle, tout moun gen aksè a dlo a. Si w ap pran 80, w ap pran majorite moun ki rete nan zòn kote tiyo pase a, moun yo pran dlo a met lakay yo, se tou sa bon. Se afè Sezam nan, se yon bagay tèt chaje ki mande anpil, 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 anpil kalkil. Bon, si m ta pran pou n kòmanse pale de tout pwoblèm ke afè dlo sa a, m panse, enjenyè, menm si nou ta pase tout aprèmidi a, nou p ap sifi. Paske Sezam, bon, Sezam gen twòp feblès lakay li, e sa k koz tout sitiyasyon sa yo vin prezante. Èske w konprann non?